Nou salye prezans mèt nou ki la. Homme de Dieu a pale avèk mwen, li di m apot la, m vle w la. Men l pral di m yon pawòl, epi m al monte devan twòn lapawòl la. Li di m ta renmen pou w vini dirije yon priyè espesyal pou fanmi mwen, pou batay ke Lesenyè ban m fè nan plenn nan a tout ekip la. Epi m di kèt, pou gras Bondye bay homme de Dieu a, pou kantite onksyon Bondye ba li. Epi m di Seyè, alò m poze kesyon poukisa e mwen menm? Epi gon pawòl li di ke m renmen. Li di w se premye òm ki te apwouve ministè mwen. Epi m monte a priyè a toujou. Epi Lesenyè pral reponn mwen. Li di, lè pwoblèm nan plase ant Farawon avèk majisyen l te genyen yo, mesye yo twouble, yo bezwen yon pèsòn ki pou ka entèprete sonj. Men gon bagay Danyèl pral fè, e se sa k fè Bondye voye m la. Danyèl reyini ekip li. Danyèl di, ban m yon ti tan, m pral reyini yon, m pral reyini kò m nan. Men avan kò a, se te Danyèl yo rele. Yo rele, mesye yo di, sa w mande a la, se bagay ki pa nan mitan dye pa nou an. Men gon pèsòn li gon lespri siperyè sou li. E sa w bezwen pa pami lèzòm. Yes. Tande sa legliz la. Sa m ap di a la, li pa angaje Chandelier men l angaje mwen menm. M gon ekip òm de Dye m chita avè yo deja. Mwen di apot la se sezon l. M pa konn si lòt apot yo ka di m sa, ka apwouve sa m di a. Bondye beni nou e le senyè ap itilizel nan tout sezon yo sa vle di se pa yon sezon sèlman se pou tout lavil. Mwen m wè revelasyon sezon an men apot la wè nan tout sezon èske legliz la tande sa frape men w pou Jezi frape men w Jezi amèn wi legliz la ah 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 legliz la. Pandan m fèmen jodi a fèm 105 jou devan Bondye. Bondye revele m pèsonaj la nan sezon l. Si w vin kanpe devan l, onksyon k sou li ap pase sou ou. Avanyè m pase la lè karavàn nan m di yon pawòl, pawòl la sòti pou yo m lapide m pou pawòl la. M di pa, m di w ou de, si w se 1 mwen m dèyè do w. Apot Dieunel nan sezon l. Plenn nan dwe konn sa. E pa nou k pral fè sa l ye a, se Bondye k fè l. Nou menm Bondye revele sa, nou vin kore, nou vin pran l. Lemonn ap gade. E pa fòse n vin fòse fè sa. Men se Bondye k ap parèt a sa k ap fèt la. Li pa ka parèt nou lèzòm de Dye pou n pa wè. Apot Jiran pa ka pa wè etwal la. Apot Salomon pa ka pa wè etwal la. Apot Ivenson pa ka pa wè etwal la. Mwen menm si m wè l, fò m konfese l. Danyèl di mesye, tann mwen m pral chache ekip mwen. Mwen menm m vin di tout moun ki nan plenn nan. Pèsonaj sa, vini òm de Dye, òm de Dye vini. Li pa pou kò l. An n ka prete mo a. Si w te panse l pou kò l, li pa pou kò l. E m di òm de Dye yo ki avèk mwen. M pa, m pa, e pa trayi m trayi, non. E pa konsa li ye. Non. Retire sa. Nou reprezante legliz Kris la. Men, fe de linite, se legliz Kris la. Legliz Kris la, se fe de linite. Se yon sèl li ye. Pa bare nou si n ap vin a sa. Pa bare nou si n ap vin a revelasyon avèk inite a. Pa bare nou. E mwen menm m prè. M rele madanm mwen, m pale avè l. M di madanm mwen, men sa Bondye di m de apèl apot la fè a. Mwen di yon bagay, m di madanm mwen, Bondye di m li prezante òm de Dye a kòm Danyèl. Men Danyèl pa t ap avanse san ekip la. Li te gon ekip. Danyèl rele mesye yo. Li di mesye yo, men yon defi yo bay. Ann antre nan lapriyè. Nou vle di lemonn antye a tout laplèn. Apot la gen ekip li. E mwen menm m anndan ekip la. M anndan ekip la. Se yon ekip nou fòme. Èske legliz la tande sa? E se liy priyè sa nou pral fè la. Bondye ba l yon misyon pou plenn nan. Li ba l yon misyon ki sa? Pou laplèn e pou lemonn. M pa konn kot Bondye pral avè l nan lemonn. Men pou laplèn, òm de Dye k nan plenn nan. Si w bò kote m tou kole avè m, m ap tou kole w avè l. Èske w la apot Ivenson? Ou bò kot apot Diran, l ap tou kole w avè l. Ou la apot Salomon? Ekip ki avè w l ap tou kole avè l. Nou fè yon sèl. Èske legliz la konprann sa m di a la? E se pa ache n ap ache figi l non. Se onksyon Bondye met sou li a nou wè. Ah, lapè Bondye avè w legliz la. Fò n temwanye l. M pa konn si w dakò sa, fò w pa dakò, paske mèt mwen dakò sa li menm.